Ah, Samuel pa gen legliz an Ayiti ankò non men. Legliz kraze nèg. Ah. Pa di sa non. Ah. Tout legliz pa menm jan. Samuel pa gen legliz an Ayiti men. Legliz kraze. Sa k fè w di pa gen legliz an Ayiti a? Yo, ban m di w yon bagay men. Di m non. M gon legliz, m gon pastè bò lakay la men. Misye ap fonksyone men. Misye ap byen fonksyone. Misye ap di pou ga fidèl yo vin legliz ak fo cheve men. Sa k pase li di pou fidèl yo vin ak. Sa ban m pwoblèm anpil men. Y ap di fidèl yo pa vin legliz ak fo cheve men. Epi e pastè a frè m. Fo dan nan bouch li wi bòz. Yo Samuel men. Sa k pase men? Monchè mond lan vire, mond lan vire lanvè nèt. Ah jan m wè mond lan vire la vre, mond lan pa bon vre non apa. Ah pa gen anyen nan mond lan monchè. Yo Samuel m gon bagay, m gon kesyon m anvi poze w byen lontan men, bagay sa ap toumante m men m pa ka konnen. Poze m kesyon monchè. Yo. On nèg, de nèg m tande k ap pale anba men. De nèg yo ap pale men nèg yo ap fè diskisyon men. Men mwen m pa gentan konn kesyon an menm. Yo, ki syans ki etidye latè menm? Ah monchè, yon ti kesyon trè fasil monchè. Latè lojik menm. Ki syans ki etidye latè Samuel? Latè lojik menm.